Anyway, objektif mwen se pa t al fè biznis sèlman Chili, men se te akonpaye kominote ayisyen an nan Chili. E objektif mwen kounye la ankò, se akonpaye jèn ayisyen dyaspora sa yo ki ap vini nan Ozetazini yo. Pou mwen pèsonèlman, mwen panse jèn sa yo, sitou jèn ayisyen ki te sot Sendomeng, ki pase Chili, ki al Brezil, yo reprezante nouvo asèt ke dyaspora ayisyen ap genyen e ke Leta ayisyen li menm ta dwe kòmanse peye anpil atansyon avèk yo, paske lè w pran yon jèn ki te Chili oubyen ki te Brezil, jèn sa a pale kreyòl, li pale, bon, anpil ladan yo pale franse, li pale espanyòl, e yo pale pòtigèz, e y ap vin pale anglè. Y ap vin gen 5 lang nan bouch yo pou yo pale, e y ap kapab gen bokou plis enpòtans nan kominote ayisyen sa a, paske si w gade Bureau of Labor Statistics isit Ozetazini, montre, the Census Bureau here too, montre ke apati de 2030, Lèzetazini p ap gen yon majorite blan ankò, e anpil nan moun sa k ap dezyèm gwoup minorite Ozetazini an, se panyòl yo ye. So, konparativman avèk nouvo gwoup ayisyen, lansyen gwoup ayisyen ki te antre dan lèzane 70 ki te pale kreyòl sèlman, avèk, bon, kèlke grenn ladan yo ki te ka di de mo franse yo, ki pa t ka defann yo, ki pa t ka mande papye, ki pa t ka fè yon seri de bagay, enben, ou vin genyen de jèn ayisyen k ap soti Chili, k ap soti Brezil oubyen Sendomeng ki fè wout la, ki ap vin isit kounye la, ki nan ventèn yo, ki nan trantèn yo, ki pral fè pwochen jenerasyon imigran, ki pral, hopefully, pi edike ke nou, ki pi ka defann tèt yo, ki ka plis ka konekte avèk lòt gwoup panyòl k ap fè mouvman mache, lòt gwoup brezilyen yo, ki kapab kreye nouvo kominote ayisyen sa a. So, mwen te Chili, pa m te Chili, mwen Chili pou m sipòte kominote ayisyen an. Men semèn sa yo ankò, m patnè avèk plizyè òganizasyon pou m ede mete Ayisyen sa yo k fè wout danjre sa yo pou yo rive isit Ozetazini tou. So, m kwè batay la pa ko fini. Wi. Men volim Ayisyen ki te o Chili an, li bese. Definitivman. Donk, sa vle di ke li vin yon mank a ganye pou ou menm ki t ap fè biznis sou plas. Bon, e biznis mwen pa t janm vrèman Chili. Se Ozetazini li ye. Mwen genyen izin ki fè kola choukoun, se Ozetazini li ye. Mwen voye l nan yon konntenè Chili. Pwodui ke m ap achte yo, se swa an Ayiti yo ye ou achte yo, ou ka voye yo Ozetazini tou. So, sa m te genyen vrèman, e m te di sa deja, se lefèt ke m ap gade de konpayi jwif, de konpayi kiben ki pran de mo ki trademark yo, epi ki fè kounye la yon fòtin nan Miami avèk kominote ayisyen an. E mwen gade kominote ayisyen sa a ki Chili, m di men poukwa pa? Lè w gade pou wè chif yo tou, Wendell, ou te gen anviwon 240 mil Ayisyen k Chili nan peryòd lè te gen tout Ayisyen k ap mouri Chili. Anviwon 240 mil Ayisyen Chili. Ou pa gen 40 mil a 50 mil ki kite Chili deja, ki pran wout la pou vini. So, sa vle di, toujou gen yon popilasyon Ayisyen Chili, ap toujou gen yon popilasyon Ayisyen Chili. E gen youn nan mouvman ki genyen, si w gade pou w wè, e anpil Ayisyen ki gen papye legal yo nan men yo Chili, yo pa fè wout la nan nò anpil konsa, paske yo konnen aprè 5 an, si yo aplike pou sitwayènte chilyèn yo, y ap gen paspò chilyen nan men yo, e Chilyen an ki gen paspò a nan men l lan pa bezwen yon viza pou l vin Ozetazini. So, anpil moun sa yo ki te gen papye nan men yo pa riske vi yo. Moun ou jwenn ki riske vi yo bokou plis yo, se moun ke Leta ayisyen anpeche jwenn papye Chili yo. Kounye la, moun sa Chili, li pa ka ouvri yon kont an bank, li pa ka lwe kay, li nan kowona, li pa ka jwenn travay. So, pa konsekan, menm si l t ap brase nan lari al jwenn yon ti kòb, li pa ka mete l labank, paske l pa gen yon kont an bank, paske l pa genyen sa w rele yon nimewo, e sa nou rele nimewo NIF lan ann Ayiti, epi l pa genyen kapabilite pou l jwenn travay. So, l oblije jwenn yon fason pou l kite. W ap di nou la, Johnson, ke li difisil pou Ayisyen yo ki pa gen papye menm ouvri yon kont an bank o Chili? Chili pa fasil, aprè Prezidan Piñera monte sou pouvwa, li pa fasil jan l te fasil sou Bachelet pou Ayisyen an entegre l nan peyi a. Ou sonje an plizyè okazyon m vin nan mikwo sa la pou m di Leta ayisyen pran responsabilite l pou l bay moun sa yo kaye jidisyè yo, kanè jidisyè moun sa yo te bezwen pou yo genyen yo. Li tounen yon ping-pong, li tounen yon magouy, ou jwenn ke, Wendell, ban m esplike w kijan pwosès la fèt. Yon Ayisyen ki bezwen gen rezidans Chili, gouvènman pare pou l ba l rezidans lan. Esepte yo mande li, fòk li bay yon, se pa sètifika bòn vye mès, men fòk li bay yon kazye jidisyè. Sa vle di pou l montre ke l pa t yon nèg ki te fè krim ann Ayiti. And, lè ou panse se yon bagay ki fasil, ke petèt DCPJ kapab annik lonje bay moun nan. Reyalite a se ke Ayisyen ann Ayiti a fè l tounen yon biznis, fè l tounen yon magouy. Fòk moun nan ale nan anbasad ayisyen Chili, e anbasad la Pa t gen espas. Gen moun ki fè 2 jou nan liy ap dòmi devan anbasad la anvan yo resi fè on anpwent. Lè yo fin fè anpwent sa, fòk yo pran anpwent sa, yo peye DHL, pote l bay fanmi yo, yon zanmi ann Ayiti, pou zanmi sa li menm pote l al nan dcpj, pou moun nan dcpj sa yo mande l lajan pou l fè magouy pou l kapab peye. E lè dcpj resi voye dokiman sa ba li, li menm kounye a pou l pran dokiman sa pou l pote l nan anbasad Chili, oubyen nan ministè jistis Chili, nan, e pa DCP, men nan PDI, pou yo verifye dokiman sa anvan yo kapab ba li l. E ou jwenn dè santèn de milye Ayisyen ki Chili ki jiskaprezan poko kapab jwenn dokiman sa. So, sa se premye pi gwo traka ke Ayisyen an konfwonte Chili. Ou pran dezyèm lòt traka ki genyen, pa egzanp, gon atik ki soti nan Le Nouvelliste le 8 août, le 13 août 2021, ki montre ke ou genyen yon jèn nonm ki rele Gelhomme Juste, ke anbasadè Brochit Washington revoke. Men l revoke l tou senpleman paske misye se yon nèg ki t ap fè dè pwojè, ki t ap fè magouy avèk paspò Chili. Yon Ayisyen ap aplike pou yon paspò ayisyen Chili, l ap pran l 1 an. Pandansetan ou jwenn chaje anplwaye nan anbasad la Chili ki genyen ti biwo yo nan Kilikou la k ap pran 2 mwa anvan li annik jwenn yon paspò voye pou li. Kisa k te pase? Gelhomme Juste pran lajan sou kote pou l fè li. So, ou gon peyi k bati sou manti e magouy. Pa konsekan, pwoblèm sa yo koz ke ou jwenn Ayisyen sa yo kounye la konsantre sou fwontyè e Meksik yo pou antre Ozetazini. Ok, avan nou antre nan detay sou pwen sa, kijan sitiyasyon ye li menm o Brezil? Paske la se sitiyasyon pou Chili ou t ap ban mwen. Yes. O Brezil. M pa vrèman genyen otan enfòmasyon ke m genyen Brezil, Chili sou Brezil. Sepandan m konnen sitiyasyon pou regile Ayisyen yo bokou pli fasil Brezil ke Chili. Sa w jwenn avèk Ayisyen ki soti Brezil yo ki prale e ki ap vin Ozetazini, se tou senpleman paske genyen yon konsèp de dyaspora. Yon nèg ki Brezil, yon nèg ki Chili, Ayisyen an Ayiti a di w ou poko dyaspora. E mantalman li menm li bwè sa, li panse ke l poko dyaspora vre tout pandan l pa rive Ozetazini. So pa konsekan, mantalman ou jwenn anpil Ayisyen se an tranzit yo te ye o Brezil, oubyen o Chili tou, e ki deside kounye la fè riske travay pou l fè lajan pou l peye yon kayoti ki pou mennen l nan wout la. Fò m raple ankò oditè w yo, se pa wout sa se pa yon wout ki nouvo. Se yon wout ke plizyè Afriken fè deja, se yon wout plizyè Latino-Ameriken fè deja, ke Ayisyen li menm kounye a vin fè l, e lefèt ke nou menm nou pa ka kenbe sekrè, lè n ap fè wout sa yo, nou jis deside pou n mete l sou WhatsApp, mete l tout kote, so pa konsekan gen plizyè moun, men gen kounye a nou vin konnen li, men se yon wout, se pratikman sa w rele the Silk Road of Immigration pou Ozetazini. Gen moun ki estime, ki pa rive ka konprann kòman des Ayisyen ki deja gen kèk posibilite, paske yo di pou fè wout la, gen moun ki vwayaje avèk 4000 dola sou yo, gen ki vann tout byen yo, yo te gentan fè o Chili ou o Brezil, genyen ki gen 5000, 10000, yo menm di gen moun ki konn gen nenpòt 20000 dola sou yo, E kòb sa yo pral non sèlman ekspoze vi yo, men yo pral pèdi kòb sa tou aprè. Ò, daprè eksplikasyon moun ki plizoumwen konprann bay, yo fè kwè ke ti minimòm sa ou te ka rantre ann Ayiti avèk li, ou degaje w, ou sibveni a bezwen w, la n ap pale de 10, 15 mil dola, ou ka fè anpil bagay avèk li. Tou kòm tou gen moun ki di ke menm nan peyi sa yo, kòb sa yo vo kichòy. Yo pa ka konprann kòman ke moun yo, malgre sa, malgre ti lavi miyò sa a, se wout pou yo vin vrè dyaspora a, se wout sa yo pran. Siman w ap jwenn moun ki di sa yo se de moun ann Ayiti ki viv nan magouy. Ke magouy fè pati de fabrik lavi yo ki ap di sa. Lè w Chili, ou pa genyen yon nimewo nif, li posib ke w pa ka menm achte yon bòs pas. Lè w pa ka ouvri yon kont an bank, epi w gen yon kòb, w ap brase, w ap vann kola nan lari a, w ap fè travay o jou le jou ak moun, w ap pentire kay moun, epi se kach yo peye w, epi nou 12 anpile nan yon chanm kay, epi chak, tout nèg sa yo konnen w ap travay, yo konnen w pa gen yon kont an bank, epi ti lajan sa a sou ou, ou kòmanse asanble yon 10, 15 mil dola k ap fèmen swa nan matla w oubyen w ap mete l nan pòch ou chak kote w ap pase w ap riske ke imigrasyon ka kenbe w, ke Carabineros ka kenbe w nan lari a. ou riske vi w avèk li. An nou di vini an Ayiti avèk yon 10, 12 mil dola pou ta fè yon biznis. Ou Chili, ou konnen ke ou ka jis ale sou yon website ke gouvènman mete, ou fè sa w rele Empresa en un Día pou 180 dola. Ou anrejistre yon ti konpayi epi yo ba w nimewo biznis ou, ou fonksyone. Epi w rantre an Ayiti, ou reyalize ke ou ta renmen fè yon ti biznis, paske kounye la ou se yon moun ki sot nan peyi etranje, ou konn kijan biznis fèt, ou deside di bon ou ta renmen anrejistre yon ti konpayi SA, epi ou tande yo di w se 4, 5 mil dola pou peye okòmansman menm pou prale. So 10 mil dola lè w vini an Ayiti avèk li, si w ta vle fonksyone legalman, jan w wè moun biznis fonksyone Chili byen, jan w wè moun biznis fonksyone Sendomeng, jan w wè moun biznis fonksyone Brezil oubyen Meksik kote yo ye a kounye la, 10 mil dola pa reprezante anyen pou ta fè yon bagay biznis legal an Ayiti. Se la ankò, konvèsasyon la boujwazi ayisyèn ki pa vle pran responsabilite yo, ki tou senpleman ap pale avèk bouch yo, k ap di ke yo vle antreprenarya, yo vle sesi, yo dwe kapab, jan anglè a di, put your money where your mouth is. Kote ke ou kapab di, bon, ok, li pa posib pou Sendomeng ou peye 200 dola ou mwens pou ouvri yon konpayi, epi an Ayiti se 3, 4 mil dola pou fè l. So, moun sa yo k ap vini la, nou oblije kapab ouvri yon sistèm pou moun sa yo. Sa mwen menm mwen swete, m swete ke moun sa yo ki retounen yo tounen yon sigarèt ki limen nan de bout nan men Leta ayisyen. M swete ke moun sa yo kòmanse revolisyon tout bon, paske yo fè 5, 6 an ap viv nan peyi, yo wè kote peyi fèt, yo wè kijan moun viv, yo wè kijan Leta pran responsabilite yo. M swete ke Leta moribon ke n gen an Ayiti a deside pran moun sa yo an chaj, e si moun sa yo pa jwenn Leta pran yo an chaj, yo menm yo deside fè Leta kòmanse konprann tèt yo tou. Mwen menm pèsonèlman, Wendel, m ap di w sa, m ta youn nan moun sa yo yo tounen an, m t ap youn nan pi gwo chèf gang an Ayiti. Paske reyalite a se ke m pi eklere ke gang ki an Ayiti kounye la. M pi eklere ke moun sa yo. M t ap fè Leta konprann ke li enpòtan aske yo pran swen moun sa yo. Li pa posib pou gon peyi kote moun nan, ou ka imajine w gon peyi pou yo depòte yon moun tounen nan peyi a epi l ap kriye. Li pa posib. Kilè nou chanje soti nan moun k ap chante Ayiti cheri pi bon peyi pase w avèk yon moun k ap kriye lefètke yo retounen l nan peyi l? Leta ayisyen dwe wont. Leta ayisyen dwe, moun lidè politik nou yo aswè a ta dwe vomi. Pou w rive w ap gade eta sa, pou w gade w yon peyi ke pitit li pa vle tounen ladan. Politisyen nou yo, la boujwazi ayisyèn ki ap fè kòb. Wendel, ou gen dyaspora sa yo k ap retounen yo, ki voye plis ke 4,3 milya dola an Ayiti. Aprè kowona, w ap jwenn ke gen anpil nan nou, lè de pwochen chif yo soti, w ap jwenn anviwon 5 milya de dola, anviwon. Money Transfer konpayi yo, Unitransfer, Cam Transfer, Western Union, ou konnen lòt konpayi sa yo, si yo chaje 10 pousan frè nan 5 milya de dola, se 500 milyon dola yo fè wi. 500 milyon dola ke yo fè sou dyaspora sa yo. Kisa k ka fèt? Èske Leta pa ka pran responsabilite l? Lafwa dènyè a m ap tande Bank Santral k ap di ke lajan dyaspora se li k pratikman rezèv santral peyi nou. Nou pa wont? Pou lajan moun sa yo ap travay yo se li, epi kounye a pou moun sa yo tounen nan peyi yo, epi yo pa ka menm. Anyway, sa k rive ou vin gen yon peyi ki konplètman envivab. E sa k veksan, se lefèt ke ou santi ke bann, m pa vle itilize mo a, paske m nan Tele Metropole, men moun k ap dirije nou yo, se kòmsi yo avèg, yo pa wè, y ap plen pòch yo, y ap tiye prezidan, y ap bay gang, zam ak gang, and then yo pa reyalize ke ou se yon peyi k ap mouri. Lafwa dènyè a m al nan peyi m Plaisance du Sud bòdè, m ap reyalize. Nou te konn chaje koukouy Plaisance du Sud. M pa wè koukouy ankò. Nou te konn gen yon seri de ti koulèv nan lari a. Ou pa wè yo ankò. Se pa ke peyi a ap degrennen, ou pa ka kanpe nan peyi pou pran gaz, men menm bèt yo ap kite nou menn. M te konn gen moun ki pran motosiklèt vin tiye ranmye Plaisance du Sud. Ou pa wè ranmye ankò, ou pa wè pentad ankò nan lari a menn. Epi pa gen youn nan nou ki di bon fòk nou chita pou nou fè yon peyi. Nou gen yon jenès k ap detwi, ou gen yon gwoup ki chaje lajan, k ap plen pòch yo, ou gen yon gwoup milat ki enjoy li, ou gen yon gwoup ansyen politisyen ki chanje tèt yo an antreprenè ki pi mal ke lè milat ankò, k ap fè lajan k pa peye taks, epi ou gen yon bann moun ki sou pouvwa k ap mande pou vote yo epi ki vini tou senpleman pou pran lajan al konstwi, epi yo pa fè anyen. So la ou gen yon pwoblèm. E tout pandan nou pa ka konprann li, nou p ap janm rive okenn kote. E m pa ret kwè ke mwen menm, pèsonèlman, m ap wè yon nouvo Ayiti. M panse ke paran m yo mouri a 70, 80 tan, m gen 48 ane a, m p ap wè yon nouvo Ayiti. Bon, mentnan, e se konsa w konprann li, e m t ap renmen yon moun ka di nou le contraire, ka pwouve nou le contraire, li di oke, gon gwoup ayisyen ki deside chanje sa, e kòman sa pral fèt, omwen si w te kapab wè lòt Ayiti an, li ta bon. Mentnan, dezespwa, jodi an, li vivan, li prezan, li manifeste lakay ayisyen sa yo ki sou pon an. Sa k ap fèt pou moun sa yo? Kijan w ede? Anpil. Anpil, Wendell. Anpil. E se la petèt mwen gen espwa ke w ap gen yon nouvo Ayiti, men ki pa, ki pa, ki pa toutswit. Ki pa an Ayiti, non, ki pa an Ayiti. Yon lòt. Nou gen ti Ayiti New York, nou gen ti Ayiti nan Miami, nou gen ti Ayiti Chili, e mwen kwè n ap gen ti Ayiti Brezil, e avèk 3,5 milyon Ayisyen Sendomeng, ou sipoze gen yon mwayen Ayiti Sendomeng. Men nou p ap gen yon bon Ayiti. So, nou vrèman, vrèman met tèt ansanm nan kominote a, jan tèt ansanm ka di, pou nou ede sipòte Ayisyen sa yo. Pa egzanp, mwen genyen òganizasyon des Haïtiens, des élus haïtiens, NION, e ki genyen Alix Desulmé avèk ansyen majistra Joseph Vladimir Champagne, ki jiskaprezan Texas, bò pon an, k ap eseye mete Ayisyen deyò. E mwen menm, mwen sipòte yo ekonomikman nan fason pa mwen. Pa egzanp, lafwa dènyè a, mwen fè yon live Facebook, mwen leve 15 000 dola pou nou ede moun sa yo, paske gen anpil nan moun sa yo ke yo mete deyò, ki swa yo rele fanmi yo, fanmi yo pa kapab jwenn yo, yo pa kapab jwenn fanmi yo, oubyen yo pa t menm gen yon fanmi vrèman menm isit Ozetazini. So, lè yo mete yo deyò, si yo pa ka jwenn yon moun ki pou peye yon chanm otèl pou yo, nou ede. Mwen menm, atravè NION ak Alix Desulmé, avèk tout manm yo, eli yo, mete ansanm, ede moun sa yo jwenn yon chanm otèl pou yo dòmi, ede moun sa yo jwenn yon tikè bis pou yo kapab dispatch yo al kote fanmi, zanmi ke yo genyen pou yo kapab rete yo. Ou genyen nan Texas ankò, pastè Sadrack Cius. Pastè Sadrack Cius gen yon òganizasyon ki rele People Outreach Ministry nan Houston, Texas. Misye yè swa voye 10 bis ale dispatch 10 bis nan Florid, nan New York, nan zòn kote Ayisyen e gen fanmi yo, pran moun sa yo deyò, e ou genyen jodi a la ankò gen 8 lòt bis ankò ki genyen. So, sa vle di ke konvèsasyon an pa vle pale, mwen kwè petèt m pa dwe ajoute sa la pou mesye repibliken yo pa pran sa, men genyen plizyè, plis ke 800 frè ak sè nou nan wikenn sa la ki deyò deja, ke gen anpil lòt òganizasyon k ap mete yo deyò, e kite m ta di tou, si yon moun enterese pou kontakte pastè Cius, nimewo telefòn li se 713 857 54 47, oubyen al sou website li, peopleoutreach.org, w ap kapab jwenn enfòmasyon l pou mande l èske fanmi w se youn nan moun sa yo ki deyò, e pou w kapab konnen èske l ka vini tou. Pastè Sadrack Cius ap fè yon gwo, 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 gwo travay. Mwen gen yon lòt zanmi ankò nan Boston, m ap nan Boston, nan Texas, ke m ap deal avèk li, Brother Julio Lindor, misye kowòdone ansanm avèk NION, ki se òganizasyon ayisyen, Organisation des Haïtiens Élus aux États-Unis. Ou genyen Madam Malène Bastien, ki Texas depi prèske yon semèn atravè òganizasyon l Fanm Ayisyen nan Miami. Madanm sa a li menm, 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 bon, mwen m toujou di sa, m gen yon lanmou pou madanm sa a, se yon bagay ekstraòdinè. Se li menm a lui seul ki ede genyen Ayisyen te gen TPS Ozetazini e sitou avèk Family Reunification ki genyen pwogram ki te gen anvan Trump kanpe li. Semèn sa a tou, m fèk gade la sou Facebook, m wè w gen HANA, the Haitian Association of Nursing, the Haitian American Nursing Association, ki yo menm rive Texas jodi a pou yo kapab bay Ayisyen sa yo ki vini yo swen medikal. So, gen anpil lòt aktivite, gen anpil lòt jèn Ayisyen ki kanpe, chak grenn moun, pa egzanp, m ap gade, ou gen Jeanne 12, ou gen Pep TV, m kwè Fernando Estime, ou genyen Guy Wewe ki fèk rive lòt bò a tou. Ou chaje jèn, sitou nou menm ki gen vwa nou sou medya sosyal yo, nouvo medya yo, pou nou ede poste foto sa yo, fè wè e traka sa ke Ayisyen yo ap pase yo, e mande pou omwen gen tretman ki byen pou Ayisyen sa yo. Se vre yo se des ilegal ki rantre, ki vle rantre Ozetazini, men sa pa nesesè pou ap mete cheval, pou ap monte sou yo, sa pa nesesè pou ap pran frèt kach pou lage dèyè yo. So, nou vrèman, vrèman ap travay, semèn sa yo, m kontan pou m wè kominote a met tèt ansanm anpil, anpil, anpil pou nou non sèlman ede moun sa yo soti nan prizon, kontakte, e m gen kouzen m Josué Pierre Paul m wè k ap rele m la. Josué, ou wè m nan televizyon. So, nou vrèman, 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 vrèman met tèt ansanm pou nou wè kijan n ka ede Ayisyen sa yo soti nan distansyon sèten kote yo ye yo, non sèlman ede yo, men ba yo manje, epi ba yo otèl pou yo dòmi omwen pou premye sware a, epi dispatch yo pou yo rive jwenn fanmi yo. Mentnan, sa se de reyaksyon spontane. Sètadi ke sitou lòske moun yo ap gade imaj yo, moun k ap kouri dèyè Ayisyen yo, sa revòlte anpil moun. Mentnan, gen anpil moun ki genyen de sérieuses inquiétudes, Johnson Napoléon, pa rapò a avni anpil moun sa yo. Paske la, nou pa pale de kèlke santèn, nou pa pale de kèlke santèn, n ap pale de plizyè milye moun. Èske tout moun sa yo, y ap gen chans travèse? Èske blan an pa pral pase a vitès siperyè tou pou l kontinye pimpe Ayisyen yo tounen lakay yo? Te gen yon premye gwoup Ayisyen ki te gen chans al òganize yo Tijuana, pa egzanp. Èske gen yon bagay konsa ki an vi pou yo, daprè ou menm? Èske ou panse ke gen posiblite pou gen yon bagay ki fèt? Paske tout moun yo p ap janm rive kapab travèse Ozetazini, se pa evidan ke y ap jwenn de pwòch yo ki aksepte akeyi yo. Ki avni ou wè pou moun sa yo, pèsonèlman? Gen plizyè bagay. Premyèman, pa egzanp, jodi a la, m ap tou rete avèk kostim sa a sou mwen, paske nou gen randevou avèk yon avoka, Steve Forrester, ki mande nou pou nou ba li 13 fanmi ki nan dyaspora pou yo kòmanse yon aksyon an jistis pou kanpe depòtasyon yo. So, m panse ke sa se youn nan bagay mwen menm, Niyòn, Alix Désulmé fè tèks mwen nimewo a la, m pral rele misye pou nou kapab genyen anviwon 13 fanmi ki gen moun yo anba pon an, pou misye li menm file yon aksyon an jistis pou kanpe depòtasyon an pou omwen kapab genyen, pou moun yo gen sa ou genyen Ozetazini, due process. An tèm de Ayisyen ki rantre, ki gen chans yo finalman rantre yo, Wendell, kòm mwen di w ankò, future la look beautiful. Mwen menm pou kont mwen, m gen 15 nouvo anplwaye ke m ap chèche pou m anplwaye la kounye la, m pa ka jwenn. Paske ou pa, kowona chanje done yo Ozetazini. Kowona chanje done yo. M te gen moun ki konn ap travay pou mwen pou 12 dola pa è, mwen oblije monte salè yo a 18 dola pa è pou yo pa kite m. So, moun sa yo k fèt rantre yo tou, pa bliye, la fwa dènyè a m fè yon ti videyo, men mwen di moun sa yo ke yo se apot Pòl e kominote ayisyen an Ozetazini kounye la. Mwen fè konparezon ant apot Pòl e apot Pyè. Mwen esplike ke Pyè te avèk Jezi e Jezi te menm di Pyè, se sou ou m ap konstwi legliz mwen. Pyè te zanmi Jezi, ap mache avèk li. Men apot Pòl ekri plis liv nan Nouvo Testaman ke Pyè, e rezon an se paske apot Pòl te pale 5 lang. Li te ka kominike avèk 5 diferan gwoup moun e dè elit a lepòk, sitou lè Grèk ki t ap dirije lemonn e lè Women ki t ap dirije lemonn. So, yo menm yo se apot Pòl nou, yo pale 5 lang, yo pale pòtigèz, yo pale panyòl, e non sèlman panyòl yo a, yo pran premye panyòl Sendomeng, yo rantre Chili, yo pran yon dezyèm panyòl aksan ewopeyen pi rafine, e yo rantre, anpil ladan yo pase plizyè tan Meksik, yo pran panyòl meksiken an, ki pratikman se panyòl sa k pale Ozetazini. So, moun sa yo, lè yo vin isit, yo pa vrèman bezwen moun ki pou tradui pou yo ankò, paske tout fòm imigrasyon yo an panyòl e yo an anglè. Moun sa yo tou, yo ka al travay avèk lè panyòl isit Ozetazini, e youn nan bagay ki genyen, si yo mete w deyò, e lè yo mete w deyò, yo ba ou kat travay ou e yo ba ou yon nimewo sosyal sekirite ki pratikman se sa sèlman ou bezwen pou gen yon lisans pou kondwi isit Ozetazini pou genyen l. Sèl pwoblèm w ap genyen, se ke yo p ap ka al vwayaje epi monte desann ann Ayiti vin fè djòlè, lwe gwo machin, ansent pitit fi moun. So, sa m ankouraje moun sa yo, se pran sa Leta ba ou a, epi grandi l, paske ou genyen, ou gen 30 an. Si w gen 30 an, ou pral retired a 65 an, so sa vle di ou gen 35 an pou w fè nan peyi sa a, pran yon pwofesyon. E pa tou senpleman fè menm jan avèk nou, ale nan inivèsite, pran yon gwo degre e fatra ke m rele gwo degre fatra, yon degre nan istwa, yon degre an political science, panse ke w pral vin dirije Ayiti, paske se sa ansyen jenerasyon 70, 80 an te fè. Men pran de pwofesyon manyèl ki kapab ede w jwenn djòb, pran de pwofesyon teknik, teknoloji ki kapab ede w jwenn travay kèlkeswa kote w ye oubyen w ka ret lakay ou, paske kowona kanpe lemonn e l chanje lemonn an favè w kounyela a. E avèk lang sa yo ke w pale yo, ou ka chita Ozetazini w fè yon biznis Brezil, ou ka chita Ozetazini w fè yon biznis Chili, ou ka chita Ozetazini w fè yon biznis, m pa konnen, an Almay, an Afganistan. So, Avni an trè trè bèl pou sa yo ki gen chans yo pou yo rantre isit Ozetazini yo. Now, sa yo ki pa gen chans yo ki retounen nan lanfè k rele Ayiti a, I don't know. Wi, men an menm tan tou, Johnson, èske nou p ap ankouraje moun yo, atravè sa w ap di an la, èske nou p ap ankouraje yo al ekspoze vi yo ankò, al fè travèse a? Paske la, menm nan moman ke n ap pale la, selon sa otorite amerikèn yo fè kwè gen dè dizèn de milye ki an wout, ki pran wout. W ap eskize m, se sou Tele Metropole m ap di sa, men pase m te abite Matisan 1 rue Pont-Priel Neptune, jan m te ye anvan 1993, anvan m antre la, m prefere pran wout la. Paske m ap mouri kanmenm. So, m prefere mouri sou wout la. Wi, men èske se pa iresponsab lè w di l konsa? Yeah, m dakò. M dakò. Men li iresponsab tou pou gen yon prezidan oubyen yon premye minis k ap kite moun pa ka al lekòl. Wi, men èske pa gon lòt bagay ke nou kapab di yo? Paske reyalite an, li sa li ye. Lòt bagay la, se konstwi yon peyi. Depi 1986, n ap goumen pou n konstwi yon peyi, nou pa fè l. Jenerasyon sa k ap fè wout la la, Wendell, pa t fèt non, an 1986. Se pa t jenerasyon Mackenson Cius la, non. So, depi 1986, n ap di n ap fè peyi. Wendell, moun sa yo k sot pase kòm depite nan dènye chanm depite ak senatè k gen la yo, se de moun yo k te nan inivèsite k t ap manifeste kont moun ki t ap fè move bagay, wi, epi yo vin monte yo fè pi move bagay ke moun yo t ap manifeste kont yo a, wi. So, m dakò ke petèt m ka nan yon televizyon epi n ap vle pou m janti, pou m ap pale, pou fè zòrèy moun bagay, but fò m di reyalite a jan w wè l la. Mwen menm, mwen pran inisyativ mwen an 2017 pou m kite Lèzetazini pou m vin viv ann Ayiti. M la a toujou Ozetazini, wi. Papa m fè vi l ap goumen, papa m, tonton m, papa adoptif mwen rantre youn nan premye bato ki soti nan Miami River an 1987 li rive Miragwàn, Aristeo. Depi lè a misye ap goumen pou l vin abite an Ayiti. Misye mouri nou antere l nan Miami wi. Ke de dyaspora ki fè vi yo, k ap prepare kay yo Pòdepè pou yo konstwi, pou yo vin abite Okap epi ki mouri Ozetazini. Then nou ka chita n ap di bon se iresponsab pou n ap di moun pran bato, se iresponsab pou n ap di moun pran wout la, men fòk nou konprann tou li iresponsab pou gen yon boujwazi ayisyèn ki kenbe peyi an otaj. Li iresponsab pou gon klas politik k ap met zam nan men jèn timoun nan Matisan, jèn timoun nan Kafou, jèn timoun nan Tibwa. Mwen fè klas mwen nan lekòl evanjelik Maranata anwo a. Mwen te abite sou chemen Dèdal pandan m lekòl Maranata. Maranata fèmen lekòl la kounye la paske gang an pran l nan zòn nan wi. Se iresponsab li ye tou. So sa vle di menm moun 1987 yo ki t ap di nou li iresponsab pou w pran bato w ap riske vi ou, se yo kounye a k ap di Ayisyen an pa vann moso tè w ankò pou w kapab al fè wout Meksik paske y ap vyole w sou wout la, y ap pran lajan w sou wout la. But yo pa wè ke yo iresponsab tou, yo refize fè peyi, se rezon sa k fè moun te pran bato an 1986, kounye a moun ap pran raje nan fwontyè Kolonbi pou y al antre Meksik, pou yo al riske vi yo Ozetazini, fè moun ap monte sou cheval sou yo. Nou vin tounen rizib mondyal. Menm Afgan brother, Afganistan, ou pa wè jan li ye? Ameriken an pran l an chaj. Nou menm le fatige avèk nou. Kominote entènasyonal la fatige avèk nou. Dyaspora fatige avèk nou. Ayisyen fatige ak Ayiti. Ayiti fatige ak Ayiti. Si nou pa ka kanpe pou nou di sa, enben nou pa moun, nou pa wè, nou avèg. Mentnan pou n fini, e dènye konsèy lan, moun ki reyisi yo, ki reyisi travèse a, ou di ke se aprann de pwofesyon manyèl. Manyèl e teknik. Pa egzanp, pou le moman Ozetazini, enfimyè, ou bezwen, yon enfimyè kounye la ap mande w 125 dola pa è pou l travay pou ou avèk yon associate degree. E l bezwen fè tou senpleman 2 zan lekòl. Pou le moman kounye la, yon moun ki konnen security, e se de pwofesyon ke w ka aprann pandan w an Ayiti la, ti jèn ayisyen. Pandan w ap fè pou plan w pou rantre Meksik oubyen Chili oubyen Brezil, dayè kounye a Chili pi difisil pou antre ke Lèzetazini. Pandan w ap fè plan tou, ou ka rantre, ou ka aprann network security, ki se de pwofesyon kote ou ka touche 200 dola pa è. Ale sou udemy.com. Pran yon kou Udemy, UDEMY, kòmanse la. Pran de Cisco certification, kòmanse la. Above all, jèn Ayisyen, kite m di nou, ankò jodi a m ap di nou, fransè a pa itil nou anyen. Aprann pale panyòl. Ban m mande nou jèn Ayisyen, depi kilè nou wè yon moun ap fè rakèt pou l rantre Lafrans, sot ann Ayiti? So sa vle di ke pale panyòl, aprann pale pòtigèz, anglè, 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 paske tout sa w jwenn sou YouTube yo, Facebook yo, yo an anglè. Aprann pale lang sa yo, paske lè w rive, si Bondye ba w chans pou w rive Ozetazini, oubyen si Bondye ba w chans pou w rive Sendomeng, paske m wè viza l kounye a, trè byento ap koute 10 000 dola pou w achte yon viza pou w antre Sendomeng, e lè sa kounye a w ap ka jan anglè a di hit the ground run, kòmanse pale lang moun yo, paske lang nan se premye bagay ke w gen bezwen. Ou rete kwè ke tout moun gen menm chans yo Ozetazini, tout moun ka reyisi? O jamè. Ditou. Ditou. Men omwen, chans lan dispoze avè w. Mwen menm, mwen kòmanse kòm yon security guard Ozetazini. M monte nan yon real estate agent, m vin real estate broker, m al lekòl, m fè master degree mwen, kounyela m se prezidan yon inivèsite. So, chans lan disponib pou ou. Ou genyen youn nan pi gwo kapabilite Lèzetazini ba ou, oubyen Chili ba ou, oubyen Brezil ba ou, e menm Sendomeng ba ou ke Ayiti pa ba ou, se kapabilite pou panse. Je pense, donc je suis. Mwen panse, pa konsekan m egziste. Lè w ann Ayiti, w ap kondwi, ou pa ka panse. W ap panse ki twou pou w lage ki kawotchou. Ki chofè moto k gen 2 moun sou li, kilès nan dezyèm nan k gen zam nan men l? Ki moun ou pral frape pou w pa epanye machann sa a? Ou pa ka panse nan peyi Dayiti. Ou ap rantre lakay ou, ou pa ka panse pou kanpe baryè a pou w ouvri pòt la pou w pa konn si yo pa kidnape w. Ou pa ka panse lè w ann Ayiti. Depi w pa ka panse, ou pa moun. Je pense donc je suis. Men kanmenm, se pou nou l ye. Nou menm k ap viv ladann nan, ou menm ki. M te konn panse sa tou. E ou, pou moun tankou w yo, se yon ewo w ye pou mwen. M renmen w, a ou menm jèn ayisyen tankou Makalen nan Banj, jèn ayisyen tankou Etzer Emile, nou se ewo m. M renmen nou. Mwen menm m pa, mwen menm mwen gen chwa A, B, C, D, Y, Z, m gen tout alfabèt la ki disponib avè m. Avk yon paspò ameriken nan menm, men nou menm nou fè chwa, nou konnen anpil nan nou gen yon viza, Wendell ou gen yon viza nan men w, ou fè chwa pou w rete nan peyi w, e sa k fè m, nou se ewo m. Mwen menm m pa t ap fè chwa a. Men avan ou t ap fè l? Definitivman. Depi dezan, twazan m deside li pa posib. M gen 3 pitit gason Ozetazini, m p ap vin riske vi m nan peyi sa. Pou ki rezon? Kote ou mouri, ke de dyaspora. M gen yon zanmi m dyaspora la k fèk mouri, kite madanm li 32 zan. Yo tire nèg la, ou pa menm tande yo pale de sa. Omwen si m isit m mouri, m konnen omwen lajistis ap fè yon tenten omwen petèt, men m konnen se yon nèg nwa m ye, men omwen y ap fè yon bagay pou yo wè kisa k te rive, kisa k pase. Men an Ayiti, depi w mouri, ou mouri. Ou gen prezidan yon peyi k mouri, epi ou vle di m ke 2 mwa, 3 mwa aprè, ou pa ka menm jwenn kilès ki otè, otè entèlektyèl krim nan, epi w ap vin di m mwen menm, ti mwen menm pou m vin pote tèt mwen nan peyi sa a? Pa posib, man. W ap eskize m jodi a, m ekstrèmman. Se pa ankouraje w ap ankouraje anpil lòt moun fè efò pou kite l, pou kite peyi an? Wi. Oh yeah, oh yeah. Depi w kapab kite l, kite l. Johnson, se te yon plezi pou m te tande w maten an, byen ke se yon lòt moun ke m dekouvri jodi a. Bon, I'm sorry, by the way, si w ka kite l, m ret kwè ke Leta ayisyen ap plis kontan lè w kite l paske w ap voye lajan transfè ba yo pou yo kapab jwenn plis, pou yo gagote. W ap jwenn, w ap voye yon dola 50 pou yo ba w manti, yo di se lekòl y ap mete pou timoun epi yo pa janm ba w yon rapò pou li. W ap peye 285 dola fòfè taks, menm lè w pa janm abite nan peyi a. W ap achte yon moso tè pou w jwenn pou bay fonksyonè piblik yo vòlè. So, kite l. W ap pi itil lè w kite l.